wi. Nan de je w, nan foto w, yo ka wè vi w. Ok. Èske se sa k fè yo di lè w ap fè foto, kenbe souf ou ladan l? Paske alèd de foto yo ka, yo ka. Yo ka rale w, yo ka pike w. Moun k ap pede fè foto. E sa k fè gen yon seri de moun m wè sou rezo sosyo k ap atake moun, yo gen foto, gen videyo, y ap atake moun. Yo ka pike w. Yo ka fè w nenpòt mal. Yon moun ka pa de bezwen tiye w epi l bloke tout vi w pandan w gen yon sèl grenn foto w sou rezo. Li bloke karyè w avèk yon foto, yon videyo. Pandan l pa bezwen tiye w. Li fè sa l gen pou l fè. E gade w gade w wè tout sa w fè nan vi w pa bon. Men kijan yon moun ka kontrekare sa, pwofèt la? Vin peye pou peye m. Ah, pwofèt la, Cheri, men sa fòk gen kòb la. Cheri, men gen twòp moun k ap atake moun, fòk gen kòb la. Ok. Kounye a, si yon moun santi vi w bloke, karyè w bloke, se anfas ou gon anfas, chache wè m. Rele pwofèt la. Men kite m di w, pwofèt la, telefòn mwen san souf tèlman moun ap rele m pou mande m nimewo. Pa gen tan, cheri, men m gen anpil travay. Pwofèt la, se chak jou, Ban m di w gon 4, 5 moun ki rele m mande m nimewo telefòn. Ban m di w bagay. Se yon travay, se sèl grenn mwen menm k ap fè l ann Ayiti. Nan tout peyi a, wi. Nan tout peyi a, sèl mwen. M se moun ki travay swa, k travay nòb e ki kwè nan kapasite m konn kisa m ka fè. Non, m tande anpil temwanyaj de ou, wi. Mwen sa m di w la, m konn sa m ka fè. Madanm konnen, pito pale tout moun mal nan peyi a, ou pa pale pwofèt Maestro mal. Paske m ba l sèvis. Paske li te gen pitit li ki fin mouri. Se gras a ou pitit li ap viv apre Bondye. Ou ka pale moun mal sa, moun, ou ka, ki bò? Non, sa a vre. Gen moun k ap manje w. M tande anpil moun pale de sa. Gen moun k ap devore w, mèt la. Men avan n ale, pwofèt la, nou pral fini. Tankou moun ki pè espedisyon dèyè moun. E pa tout moun espedisyon ka rive sou li. Kisa k fè l ka pa rive sou ou? Paske gen bagay sou ou. Ok. Ou gon gwo Jezi, ou gon gwo lakou. Te bagay ki ka fè yo pa tire w. Ou gon gwo Jezi, ou gon gwo lakou. Pa gen manti nan sa. Pwofèt la, ou genlè kwè nan lakou, by the way. Nèg la, m pa kwè nan lakou non, m di verite. M di reyalite. Non, m poze kesyon. Se reyalite a m di. Mwen menm m pa gen lakou. Paske m ap fon dyalòg a zanmi m la tou. Mwen menm m pa gen lakou. Mwen menm m pa gen lakou. M son pitit san papa. M son pitit san papa. Manman m pa gen papa. Kòman m fè gen lakou? M pa gen lakou. Sa se pa. Si w gen lakou, fò gen papa. M pa gen papa. E sou manman m siyen. Manman m pa gen papa, l pa t marye ak grann mwen. A di nou pa gen bitasyon. Nou se, nou jis moun Jeremi, nou pa gen bitasyon. Men m konnen lakou kay grann mwen, e la m leve. M leve nan lakou kay grann mwen. E anpil moun konnen m. Tout moun Jeremi konnen m nèt. Paske si yon moun nan peyi m gon difikilte, premye moun y ap rele mwen menm wi. Epi yo pa ka goumen ak yon fòs. Èske w panse gen anpil ougan ki pè w nan peyi a jodi a, pwofèt la? Poukisa ougan oblije pè m? Ki enterè l gen pou ougan pè m? Men si yon ougan, yon moun al kote l, li fè yon espedisyon, li wè e fidèl, men l ap tou kanpe sa. Non, non, men lè m di pè, kòm se pa rapò a sa w genyen kòm pwa nan balans lan. Non, pa gen pè. Petèt travay yo pa ka fè, ou menm ou fè l. Pa gen pè, pa gen pè nan domèn sa yo. Ok. Poukisa yon nèg ki ougan ta oblije pè m pandan l ap fè afè l, m ap fè afè pa m? Ok. Pa gen pa pè. Se nèg k ap mal fòme moun k ap fè nou konprann tout moun ki gen, ki nan domèn, ki pa nan menm domèn avè w se dyab wi. Ok. Se moun legliz pwotestan ki di moun tout moun ki nan menm, ki pa nan menm domèn avè w dyab pandan se tan yon pwotestan konn dyab tèt li. Ok. Paske nou plis fè zèv dyab ke zèv Bondye. Lè sa ou plis ap sèvi bon dyab ke gon presèp anndan legliz Bondye ki di yon pye anndan yon pye deyò. M pa ka kretyen pou m gen ògèy. Pye m deyò. Pye w deyò pa vle di e ka ougan w ale non. Si m ap rayi moun, m ap plase. W ap pale moun mal. M ap pale moun mal. M gon pye anndan yon pye deyò. E sa k fè mwen menm mwen nan Jezi, m rete nan Jezi nèt. Nenpòt ti bagay ou voye l andeyò. Mwen menm, kesyon Jezi te fè 5000 pwason, 2 ti pen, 3 ti pwason tounen 5000 moun nan, fò m ka miltipliye gras mwen. Gen bagay fò m ka fè. Jezi mache sou dlo, fò m mache sou dlo tou. Tankou retire yon espri voye l sou yon kochon, fò m ka fè sa yo. Mwen menm, m pa pral nan avèk Bib la. Men ou dakò tou, ou dakò tou, sa li pa done a tout moun, se pa nenpòt moun ki ka fè l. Non, pa tout moun ki ka done. E sa k fè m mande w si se yon don. Non, se pa tout moun ki ka genyen l. Men si w se kretyen, otomatikman ou batize nan dlo, ou gen pouvwa sa yo. Antanke kretyen, se pratike pou pratike l. Paske nan Mak 16, 16 jiska 18, li di, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. L ap chase demon. Li chase demon. Moun ki gen lèp. Kèlkeswa tip de maladi ki nan fas ou ka geri l. Men kounye a, pandan, poukisa mwen menm k ap fè l, yo di m se dyab? W ap byen pale, pwofèt la. Poukisa? Paske m ap fè l, yo di m se dyab. Bon, petèt ke tout sa ou pa konnen se mistè, li petèt parèt misterye pou moun yo. Yo di menm lè l ta sezi yon sèpan, menm lè si l bwè kèlke brevaj mòtèl, pa gen anyen k ap rive l menm lè l ta bwè pwazon. Mwen menm kounye a m se dyab.